Bonsoir et bonjour. E m ap fè nou konnen ke leswa lè nou pral dòmi, nou pa gen dwa manje ze, nou pa gen dwa manje vyann, nou pa gen dwa bwè lèt pou nou mete nan lestomak nou, nou pa gen dwa mete yo paske lestomak ou pa yon kamyon 10 wou, l ap ba w pwoblèm, l ap ba w enfeksyon gastrik, w ap fè H pylori, bagay sa yo lè ou pral dòmi ou pa gen dwa manje yo. Lè ou leve nan maten, ou dwe pran yon vè dlo, ou lave estoma a. Pandan jounen an, ou ka manje yo, men lestomak ou pa yon kamyon 10 wou. Leswa ou pral dòmi, ou bwè lèt, ou manje ze, ou manje vyann, ou manje diri. Non, li pa bon pou ou. Lestomak ou pa yon kamyon 10 wou. Si ou te konn fè sa, pa fè sa ankò. Ok, l ap bon pou ou. Pran konsèy la, paske lestomak ou pa yon kamyon 10 wou. Tchaw.